Ou ta renmen konnen ki travay Yvenchy fè nan Brezil? Ebyen ok, ret la avè m nan videyo sa. Jodi a la, se nan travay ke m ye, epi si n ap byen gade la, n ap wè m gen yon bèl ti poulèt avè m. Anfèt, se pa ansanm avè l m ap travay non. Sa vle di nou konnen otan ke yon atis ki nan yon travay, otan ke yon pwofesyonèl ki nan yon travay, but w ap toujou jwenn jan de ti fanm sa yo k ap toujou renmen travay ansanm avè w, k ap toujou renmen rete bò kote w. Anfèt, gras a Dye, Bondye ban m yon don, m se yon nèg ki fidèl e sa k fè madanm mwen pa bezwen enkyete l. E ou mèt tande medam yo renmen travay avè m konsa but m pa menm wè yo. M pa wè yo paske mwen menm se yon don Bondye ban mwen. Don fidèl sa m pa konn kote m pran l. M pa ka di w si se nan gran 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 papa m, si se nan tonton m yo, si se m pa konnen kote m pran l men gras a Dye mwen fidèl. Anfèt, ann ret la avè m e nou wè ke se sa se yon pou moun k ap viv o Brezil, sa se bagay nou konn ap wè anndan makèt yo. Pa bliye mwen menm m se yon pwofesyonèl, se sa k fè m di nou, nou menm ki Brezil, li trè enpòtan pou nou fè yon kou. E li pa bezwen kou ke m fè a, li pa bezwen kou yon lòt fè. Sa vle di gade kisa w renmen. E avantaj ki genyen nan Brezil, depi w tande ou fè yon kou, wè pa wè, ou fè kou an la, pou pa travay sou li fò w pa vle. Paske Brezil la gen travay. E sa k fè m di yon nèg pa sèlman rete plenyen pou vi Brezil la, di a Brezil pa gen lajan, bagay san ke ou pa chèche aprann anyen pou fè. Sa vle di nòmalman ou chèche aprann yon bagay pou fè, wè pa wè w ap travay, w ap santi vi Brezil lan diferan avèk moun k ap plen yo. Anfèt, ann ale, si n ap byen gade la, n ap wè nou gen yon bèl ti poulèt k ap travay ansanm avè m. Anfèt, se pa ansanm avè m l ap travay, jan m di nou an. Sa vle di, se youn nan ti medam ki travay sou kès yo. Sa vle di, lè ke nou al nan makèt Brezil, ti medam nou wè ki sou kès k ap pase machandiz ke nou achte yo. Sa vle di, sa se youn ladan yo la. Lè apremidi, li souvan vin kote m ap travay lan. Sa vle di, sa se anndan makèt la ke m ye menm travay nan pati Padali an, pou moun ki o Brezil yo. E mwen fè de seri de bagay, mwen fè host, mwen fè anpil, anpil, anpil bagay anndan. Epi, lè apremidi konsa, e li toujou moute, li vin ede m, li vin aprann paske li di m li ta renmen fè menm travay avè m, li ta renmen pou m montre l. But, depi w tande l moute, mwen toujou montre l kèk ti bagay vre. Menm si lè konsa l pa ka pran twòp tan anlè a, men tankou l gen dwa pran yon 20 minit, yon 15 minit tou, e li rete anndan, l ap travay ansanm avè m. But, anfèt, n ap travay la, n ap bay ti blag, n ap ranse. E pa bliye si gen yon Ayisyen la k bezwen yon bèl ti brezilyèn pou l marye, but manzè pa gen mennaj. Manzè pa gen mennaj, ekri m kounye a la, m ap lage l nan men nou. Men se yon nèg ki serye li ye paske se ti zanmi m li ye, e m p ap ka bay nenpòt nèg li. Sa vle di fòk se yon nèg ki ka jere l, e fòk se yon nèg ki pral pran swen l. Paske mwen menm m pa ka gen ti zanmi m pou m al lage l nan men vakabon, nan men nèg ki pral brize kè l, nan men nèg ki pral fè l fè jalou. Anfèt, sa m ap fè a la pou moun ki konnen, e li rele Oscar, Oscar Haïen. Sa vle di moun k ap viv Brezil yo la, e nou gen dwa wè bagay sa anndan makèt y ap vann la, nou pa janm konnen si gen Ayisyen k ap pwodui yo anndan makèt la. Nou pa janm konnen si Yvenchy se yon pwofesyonèl li ye, si Yvenchy ap travay anndan yon makèt k ap kreye yon pakèt pwodui pou vann. Sa vle di la mwen menm, èske m ka nan yon travay konsa pou m alèz konsa, pou m jwenn bèl ti fanm ap moute vin travay bò kote m, èske w konprann? Sa vle di èske w panse mwen menm m pral kouri kite yon peyi konsa, yon peyi m alèz konsa? Anfèt, yo di m se sèl Ayisyen ki pi alèz nan travay isit. Bon, m pa konn si se vre non. Si gen yon lòt Ayisyen ki pi alèz pase m nan travay epi fè m konnen nan yon kòmantè. M p ap ban nou manti, travay sa, otan ke yon bòs, m fè sa m vle anndan l. Lè m di sa m vle, se pa tankou fè bagay ki hors de la loi. Mwen fè sa m dwe fè, e sa vle di, nòmalman m ap travay, m pa gen, kòman m te ka di sa, m pa gen yon chèf ki sou tèt mwen k ap di m, a, ou pa dwe fè sa, oubyen lè m antre nan travay la, k ap kouri di m al fè sa, al fè sa. Sa vle di mwen menm, depi m rive, mwen gentan konn sa pou m fè. Depi m rive, se pa moun k ap di m men kisa pou m fè, sa vle di mwen menm m gentan konn travay mwen, m pa gen yon moun k ap kontwole m. Sa k ap kontwole m nan, se kamera k sou tèt mwen yo. Sa vle di, depi m pa fè yon bagay ki egzajere, depi m pa fè yon bagay ke m pa ta dwe fè, men m lib pou m travay jan m vle, m lib pou m fè sa m vle. Anfèt, pou moun k ap swiv mwen sou TikTok, nou gen dwa wè m konn ap travay, m fè jounen an live anndan. M live sou TikTok, m ap travay. Donk sa vle di, se sa k fè m di nou li trè enpòtan lè ke nou ap viv o peyi Brezil, peyi a ban nou anpil opòtinite, menm si nou pa ta gen chans e al fè yon kou gratis, men nou ka peye pou li, paske se pa yon pakèt lajan nou pral peye le mwa, omwen ou gen dwa peye yon 120 konbyen reyal, yon 150 reyal, yon 200 reyal tou, sa pral depan de sa w ap aprann nan. E sa pral depan de sa w ap aprann nan, se pa yon bagay ki pral pran anpil tan, se yon bagay ki ka pran 1 an, se yon bagay ki ka pran 8 mwa, sa pral depan de sa w ap aprann nan. Paske li trè enpòtan, e m p ap ban nou manti, nòmalman w ap travay, ou gen yon pwofesyon, e. valè w ogmante, valè w ogmante nan zye moun yo. Sa vle di, kòman m te ka di sa, anpil, anpil moun ki konn vin anndan vin fè livrezon kèk bagay, lè yo rive anndan, lè m di yo m se Ayisyen, yo etone, sa vle di, nan tèt pa yo, petèt yo ka panse Ayisyen an se sèlman travay ki pa bon yo ka fè, se sèlman chaje machin, but se pa di m di chaje machin nan se yon pwoblèm li ye. Si m di nou oparavan se sa m t ap fè anndan makèt la, n ap di m manti. Oparavan, m te konn chaje machin, m te konn fè anpil travay sal anndan makèt la. Sa vle di, men mwen menm m pa t sèlman vize pou m te fè jan de travay sa yo. Sa vle di m te gen yon rèv, m te di si m ap travay, epi m ap sakrifye m pou m aprann yon lòt bagay. Paske de jou an jou, mezanmi, nou fèt pou n panse pou demen. Panse pou demen paske jodi a la nou gen dwa nan yon vye travay, nou nan yon pozisyon ki pa bon pou nou, men toujou panse kisa nou ka fè pou n soti ladan l. Paske mwen menm, m te konn di mwen menm, si m sot Ayiti pou m rive la, se pa sa k pou di lè m vin la pou se sèlman sa m ka fè. Fò m chèche yon bagay ki pi mye pou m fè. E gras a Dye vre, mwen te motive jodi, jounen jodi a la mwen se yon bòs anndan. Sa vle di, se trè enpòtan paske nòmalman, si tout fwa w al aprann yon bagay pou fè, e whatever travay ou jwenn nan, gen moun ki di, a, si w aprann yon bagay pou fè, jan yo peye Brezilyen, yo p ap peye w konsa. Pa gen sa. Isit Brezil gen lwa. Isit Brezil gen lwa, sa depan depi yo pran w. Depi w gen metye w, yo pran w. Avan yo pran w, yo di, a, m ap ba w 1000 reyal, kòm egzanp. Kòm egzanp, wi, y ap ba w 1000 reyal, y ap ba w 500 reyal, ou kouri asepte. Paske avan yo pran w, yo fè sa k rele entrevista avè w. Si tout fwa kòb yo di w y ap peye w la, ou asepte. Ebyen, nòmalman, lè w rive nan travay la, lè w tande Brezilyen ap touche 4000 reyal, 3000 konbyen reyal, ou fèt pou dakò, paske avan yo te pran w, yo te di w y ap ba w 500 reyal, ou te moutre ke ou dezespere travay, ou te kouri asepte. Sa vle di, lè ke ou nan entrevista, lè w al mande yon travay, nòmalman ou gen metye nan men w, lè ke yo di w men tan kòb y ap peye w, fò w di non, ou p ap travay pou kòb sa. Se konsa Brezilyen an fè l. Se pa tankou paske li nan peyi l, li bagay. Se konsa Brezilyen an fè l. Li gen metye l, li pral travay avè w, depi nan entrevista l di w men pou konbyen kòb l ap travay pou siyen kanè l. Ou pa siyen l, li vire do l, li ale. Paske chaje travay nan Brezil, se sa k fè m di nou mezanmi, se trè enpòtan. Si w ta renmen konn plis bagay ke m fè nan Brezil la la, e fè m konnen nan yon kòmantè. Si w ap byen gade la, e nou wè, sa se pwodui sa yo ke m fè nan travay la. Gen anpil bagay ke m fè toujou. Anfèt, se nan padaria an mwen ye. Mwen fè anpil bagay, mwen fè anpil bagay anndan. Se sa k fè m di nou li trè enpòtan mezanmi, aprann yon bagay pou nou fè. Nòmalman, depi w aprann yon bagay pou fè, gade ti boulèt la mezanmi, ti boulèt la byen kanpe mezanmi. Gade, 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 o la la. Sa vle di depi yon nèg serye la vle pran ti boulèt sa la fè m konnen. Se sa k fè m di nou mezanmi, depi nou aprann yon bagay pou nou fè, yo fòk yo ta pèmèt yo anpil pou yo ta di nou y ap peye nou yon salè minimòm. Paske depi w ap travay sou metye w, w ap fè lajan. Anfèt, se konsèy sa m gen pou nou, mezanmi, al aprann yon bagay nan Brezil pou nou fè lajan.